Wè pou w sanble ak Jezi, mesye dam. Labib di nan Women 12, Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir votre corps comme un sacrifice vivant, saint et agréable. Pa gen okenn mwayen ke yon moun ka sanble ak Kris si l pa ofri kò l, menm jan l ap di l nan Matye, li di, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même. Ou pa ka sanble ak Kris san ke ou pa renonse a pwòp tèt ou. Epi pi ba, ou konn sa l di? Li di, Ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent. Men li di soyez. Li di soyez, li di renouvelés par l'intelligence pou w kapab disène sa k bon, sa ki agreyab, sa k ka fè Kris plezi. Ou wè tan sa n ap viv moman sa? M beni non Senyè a paske nou menm, chak grenn nan nou la, antanke jèn, jèn marye, jèn selibatè, e gen nan nou ki gen dwa selibatè angaje, espesyalman mwen menm. Nou konnen, nou di Bondye mèsi paske nou k ap viv moman sa. Ou wè, disène sa k ka fè Kris plezi nan moman sa, e pa bagay jwèt li ye. Ou wè, premyeman pou w ka disène sa k fè Kris plezi nan moman an, w ap bezwen konn sa, lapawòl. Ou pa t ap bezwen konn fo a non, depi w konn vrè a. Ou wè, depi w wè fo a, w ap konnen l pa bon. Egzakteman, paske si w pa konn vrè a, lè fo a parèt, ou p ap konn si l fo. Men talè, bon bagay, men m santi gen anpil moun tou ki konprann ke fòk yo te fè eksperyans nan mal la pou yo ka evite mal la. Èske sa Lè l parèt pou yo ka wè l. Lè l parèt. Li pa sa ditou. Gen anpil moun ki konprann li konsa. Depi w konn Kris, ou wè l pa sanble avèk Kris, li pa vrè. Amèn. Ou wè li? Lè Jezi Kris sou bwa Kalvè, kantik la, nan kantik la, li di, ala viv, ala Kris vi yon vi pafè. Lè mesye yo ap kloure l, yo fin kloure l, li di, padone yo, yo pa konn sa y ap fè. Ou wè majorite moun ki pran baf nan moman sa, majorite moun ki pi ògeye, se moun ki konprann batay y ap mennen an chanèlman. Ou pile m la, se avè w m gen pwoblèm nan, m pa tiyaske gon lòt bagay ki itilize w pou w pile m. M di non se ou k pa bon. Pandansetan, se pa avè w m ta dwe gen pwoblèm. Yn fwa ke m gen pwoblèm nan avè w, li chanèlman. Sa vle di m pa ka disène volonte Bondye. Ou pa ka disène byen ak mal la. Ou pa ka distenge l. Ou wè li? Sa vle di, pou w konn sa, pou w sanble ak Kris, pou w ka padone, fò w ret la. Fò w manje l. Fò w bwè l. Fò w dòmi ladan l. Demere ladan l. E li menm? Medite l. Egzakteman. Jou e nwit, pou aji fidèlman selon ce qui y est écrit. Jozye premye vèsè 8. Li pa gen lòt ke sa. Lè w la, wè lè w chita la, la, nan Women 12 la, monchè, se Kris w ap swiv, ou p ap swiv lòm. Wè lè w ka disène, w ap swiv Kris, w ap swiv gras ki anndan moun nan, men se pa li menm. E w pa wè moun nan kòm zanj tou. Lè m di w pa wè moun nan kòm zanj, ou gentan disène ke lòm gen moman feblès li, gen moman l sanble avèk Kris pi plis. Kounye a la, ti sèvant lan pile m la, m pa ka ba l lakoulpa. Non, paske batay la pa chanèl. Si m ba l lakoulpa, ah, entèl bagay, bagay sesi sela, kòmsi m tou pa prèt pou m padone. Majorite moun ki pa ka padone se paske l pa disène ke batay l ap mennen an, se avèk egzakteman. Èske, pandan w ap di sa, gon bagay ki monte nan lespri m. Èske se pa menm nan pyèj sa David ta pral pran? Lòske David pral fè fas ansanm avèk Golyat, epi Sayil pran vètman pa l la, l ba l pou l mete sou li, on dirè ke Sayil panse batay David ta pral mennen an se yon batay chay. Sa vle di, se David ki konnen sa l pral fè a, li menm se pa nan tèt li l konte. Men pou Sayil, li met nan tèt li fò misye ta byen abiye, byen ekipe. Èske se pa la a? Se la menm. Poutan, lè Labib voye n nan Efezyen 6, li di nou, sa w wè Sayil te ba w met sou ou a, e pa yo w bezwen. Men ki ras w ap bezwen? Se lafwa. Men bòt w ap bezwen an, se zèl levanjil la. Men yo, bagay sa yo ou pa wè yo. Ou pa wè. Sa vle di, pou Sayil, li panse sa l pral bay la, bon, ou ka menm konprann yo fè, yo tèlman chanèl, chanèl, e depi bagay la chanèl, li fè w lou. W a sezi wè w ka ap adore la, ou pa ka santi prezans Bondye, paske lè w chanèl, lè tout vye espri enpi, e sa k chanalite a. Lespri w ap vagabonde. Pandansetan, lè w pran bòt ki se zèl, ou toujou gen aktivite nan ou menm. Men vètman yo. Lè w gen kiras, lè w gen kas sali a, ki se esperans ke w gen. Ou wè lè w ka disène. Egzakteman. E gen moun ki konfonn, lè yo di la, lè yo di senti, epi l kouri senti, epi l bay manti pi rèd. E pa vre. E pa vre. E pa vre. Sa vle di, lè w disène sa k volonte Bondye, se yon lòt bagay. Ou pa bay yon, w ap viv nan yon lòt mond. Je vis au ciel déjà sur cette terre. Sa bagay klè l ye, lè w rete nan volonte Bondye, lè w ofri tout kò w kòm yon sakrifis vivan, sen, agreyab. Se lè sa a w ap ka disène volonte Bondye. Paske gen anpil bagay ki makiye moman an la a. Se si w pa gen, si w pa renouvle entèlijans lan selon Labib. Paske gen aksyon k parèt devan w. Pou w konnen aksyon an pa bon, se sa l pral pwodui aprè 2 mwa w ap konnen ki fè l pa bon. An en mo, w ap wè sa k parèt la, se pa li menm ki pa bon non, men se fwi ke l pral pote aprè 2 mwa. Sa e lè w ka disène, ou disène sa l ap bay aprè 2 mwa, w ap wè ke sa pa t nan volonte. Men disèneman, èske l pa yon bagay gradyèl tou kòmsi li gen nivo li? Paske èske nan nivo ke ou menm ou disène a, yon lòt oblije disène? E kisa tou ki pèmèt moun nan ka disène nan yon nivo ki pi elve? Disèneman, jan ou di l la egzakteman. Li konsa. Paske mwen menm, tank m rete dan lapawòl, lè m pare, m ap disène pi byen pase w. Kòmsi pa m nan dimansyon pa m nan ap pi wo. E Bondye ap fè gras tou. Sa vle di, tank moun nan rete pi lwen lapawòl, se tank l ap plis konfonn. Li ka plis konfonn, li ka twonpe, paske l vin ap aji chanèl, l ap aji d'une manière, kòman m te ka di sa? L ap fè lojik selon li menm, selon mwen menm. Selon li menm, li pa selon la parole de Dieu. Epi l ap jije sèlman sou sa l wè deyò. Sepandan, m pa di moun pa jije sou aparans non. Gen moun, paske gen moun si w wè l, si anndan l plen, fò l ka devèse deyò. E si anndan an pa plen, pa ret tann ke l ap devèse deyò. Men sepandan, gen moun ki sèlman wè deyò a, mete, pandan m met tèt vès sa a, ou panse sa fè m kretyen. Non, se kretyen m kretyen m mete l, men se pa mete m mete l ki fè m kretyen. Gen moun ki pa ka disène sa, se kretyen m kretyen, anndan m ki fè m mete tèt vès la, mwen menm, nou menm. M espere sa pou nou tout ki la. Se kretyen w kretyen ki fè w al legliz. Men se pa legliz ou pral legliz pou w ka kretyen. Non. Men bagay la vin, de nos jours bagay la vin tankou se yon koutim, tankou se yon abitid. Gen anpil koutim, gen moun k al legliz se paske yo envite l. Bon gen moun w a sezi wè l nan menm kay la avè w la, lè w leve si w pa leve l, lè w al legliz la, li di w m pa t ale maten an non, ou dòmi, ou te leve w ale w kite l. Li koutim, li koutim, wi. Wi se sa, paske li koutim pase l pa ret pre lapawòl. Li pap ka, li pa disène sa k volonte Bondye. E moun sa a toujou konfonn, yo di a m twonpe, a m bagay, m sesi, m sela. Men m konseye nou, m egzòte nou, egzòtasyon, se ankouraje, m ankouraje nou ret pi pre lapawòl. Fè lapawòl zanmi nou. Amèn. Paske se dezi w pou w sanble ak Jezikri, fè lapawòl zanmi w. La w a sanble ak Kris, tande. Bondye beni nou mesye dam. Amèn, amèn.